E mesye, tale, e! Tale, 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 poko lage monchè. De lòt nèg, gen nèg ka figi yo lòt bò a. Nou jis la, misye pa pòs la pran. Medam, mesye, nan moman n ap pale a la, nou egzakteman sou wout Matisan, anfas nou la, genyen sou komisarya Matisan, e fòk nou di nan moman an la, bagay yo vrèman konplike la, e nèg yo remete pye yo atè, nou konnen Izo te fè yon deklarasyon, kèlke zè aprè deklarasyon Izo te fin fè a, ebyen, medam, mesye, bagay yo konplike nan moman an la, kidonk lame a deplwaye, nou kapab remake la, nou kapab remake tout nèg yo la, nèg yo ame, e jouskodan, nèg yo pran komisarya la, kidonk la, nou kapab gade nèg yo te fè tantativ pou yo boule komisarya a, e nan moman an la, nèg yo debalize komisarya. Lapolis dezète, kite komisarya a, e fòk nou di la, nou kapab remake la, tout nèg yo la, yo mete pye yo atè la, men madam, mesye, se konsa bagay la ye nan Matisan. Izo te di l konsa, e demen si Dye ve, komisarya, e demen si Dye ve, Matisan, pyès moun p ap ka travèse, menm yon rat p ap ka travèse, ebyen fòk nou di madam, mesye, kèlke zè, kèlke zè pli ta, ebyen men kijan Matisan ye. Matisan blanch, e fòk nou di anba a la, nou wè cha blende a anba a, ebyen madam, mesye, nèg yo pa ka, pa ka, pa ka avanse. E fòk nou di, kidonk, men kijan bagay yo ye, madam, mesye. La bò kote. Apre cha e nou tou, wi. Apre cha, se nou. Team Asansè. Team Asansè. Yes, Kaporal Lapli li ye. Ben, madam, mesye, se konsa bagay la ye la, fòk nou. Jeneral Ti Izo atè a. Kidonk, la, m nan mitan pil sòlda yo la. M avèk sòlda yo ansanm avè m la, madam, mesye. Men kijan bagay yo ye. Madam, mesye, nou mete pye nou atè pou yon nouvo repòtaj. E fòk nou di bagay yo konplike, konplike. Yo, piti, sa k ap fèt menm? Ou nan lari a tou? Ou wè jodi a la menm? Yo, sa e Ti Izo. Ou atè a la? Sa e Ti Izo 5 segonn k ap pale a. Jodi a la men kòm poukisa nou pran lari a? Nou pran lari a akoz nèg yo gen blende bagay. Nèg plis yo gen blende, nou menm nou e po nou blende. Po nou blende. Poukisa nou pran lari a jodi a? Nou pran lari a jodi a paske Leta ap bay Krisla yon seri de ti cha pou vin goumen avè nou. M panse si nou 2 gwoup gang k ap goumen, e pou nèg yo met grenn nan mouda yo pou yo goumen avè nou menn. Yo pa dwe ap ba yo cha menn pou Leta avè yo ap goumen avè nou menn. E pou nèg yo met grenn nan mouda yo k ap anfas nou menn pou nou goumen avè yo menn. E pou sa n pran lari a la. E nou gen pou nou bloke Matisan la, n ap koupe wout la nèt. Oken anyen pa pase Matisan menm. Madam, mesye, gade. Gwo bout bèt! Gwo bout tonton bèt! N ap manje Matisan la. Kidonk, se konsa bagay yo ye la nan Matisan. Kidonk, madam, mesye, nou kapab tande detonasyon la, sa yo se kadna komisarya. Ah, pa pote l sou mwen non, papa! Madam, mesye, men kijan bagay yo ye la. Dezyèm Ti Izo. Madam, mesye, ann gade bagay yo la. RL Prod live atè a la. Kiyès ki lakoz sa? Alèz, alèz, alèz. E fòt Leta. Ti Krisla met pye l atè. Krisla met pye atè. Alèz, alèz. Bondye goumen a bandi, polis ap bay cha pou yo goumen. Ti Jodi a met pye atè an bèt. Nou met pye nou atè la. E lè yo te di n pa t ka rive a, men devan, men devan cha, men devan ti bòs la. E bandi tande cha e mafya. Bandi tande cha e. E bandi tande yo. Di mete yo pye atè. Met pye atè mafya. Mesye met pye atè. Wè mwen m sot Savyen de Latibonit. Savyen w soti? Wi, an vèt, an vèt. Sa vye misye soti l vin bay nou, li vin goumen. M pase kòb wòl mwen pou granmesi. Mwen m ap vin met lapè nan sa, nan Latibonit. Mwen m rete Matisan. Mwen Matisan 2. Krisla met yo atè. Mwen ka boule cha avèk Krisla, mafya. Di pou yo di Ti Lapli a Izo poze ou pral pran Krisla. Krisla met pye l atè, fè Krisla met pye l atè. Y ap goumen nan cha. Babekyou ap desann sou li tou li met tèt frèt. Gade ou pa vin nan chay timoun sa yo kap goumen avèw. Figi nèg sa yo mezanmi.